Salut tout moun, byenveni sou chanèl Sharpin Johnson nan. Donk, kote ke jodi a nou pral montre w yon nouvo trik ki byen fasil, kote ke anpil nan nou, lè nou pèdi telefòn nou, nou toujou kite l nan lari pou lòt moun nan itilize l ankò. Donk, jodi a nan chanèl Lo Sharpin Johnson, ou pral aprann kòman ou kapab, menm si yo pran telefòn nan sa, ok, ou pa gen telefòn nan men w, men m pral montre w kòman ou kapab pran telefòn sa nan yon lòt telefòn, ou kapab bloke telefòn nan, ou kapab lokalize l, e ou kapab fè l sone menm. E si ou vle, sa depan de kote telefòn nan ye, ou kapab rejwenn telefòn nan e ki moun ki vòlè telefòn nan byen rapid. Donk, m ap kontinye pou m di nou anpil mèsi pou sa nou fè pou mwen, pou videyo m nou gade, pou abòne nou ban mwen, pou pataje nou pataje videyo m. Mèsi ak tout fanmi, tout zanmi ki pataje videyo m yo. Mèsi avèk tout fan mwen yo ki pataje videyo nou, ki renmen travay n ap fè yo. Nou di nou mèsi anpil. Jounen jodi a m kapab rive nan 1000 abòne. Donk, travay la fèk kòmanse, n ap kontinye travay. Enben, nou konnen jan l ye deja. Nou toujou vle pran yon ti poz piblisitè pou n kapab. Avan menm yo pran telefòn sa, yo crack li, yo efase tout bagay sou li menm, enben, rapidman, si yon moun prete w yon telefòn, kouri telechaje aplikasyon sa. Kouri telechaje aplikasyon sa byen rapid, epi lokalize telefòn nan san bri, san konze, fè l sone menm, sa depan de kote ou sonje ou te pèdi l la. Ok, ou kapab menm bloke telefòn sa menm. Enben, byen rapid, nou pral montre w kòman sa fèt. Nou prale. Medam e mesye, lè w rive la, jan m di w la, aplikasyon sa, w ap telechaje l, ki rele Find Device. E m genyen l deja sou telefòn mwen, men m pral montre w kote pou al telechaje l sou Play Store. W ale sou Play Store. W ap ale la. W ap di localiser mon téléphone. Men tou la, m tou pare li pou nou. Localiser mon téléphone. Vwala. Ebyen, mwen te gen deja, m te montre nou sou gal, sou ekran telefòn mwen. Men vwala. W ap fè open. Byen rapid, pandan nou fè open, nan enfòmasyon sa nou gen la, si telefòn nan, tankou telefòn mwen prete a, pou m al gade, pou m al pran telefòn mwen, oubyen pou m al, nou ap di, pou m al lokalize lòt telefòn mwen an, email ki te sou li a, sou lòt telefòn yo vòlè a, enben, si se sa menm ki moute sou telefòn ou, ou te genyen sou lòt telefòn nan, tou kite l la. Men si se yon lòt email ou te genyen, enben chanje l. Men si se sa menm, enben kisa w ap fè? W ap jis fè kontinye, tankou se te ou menm ankò. Men si se yon lòt ou genyen, si se tankou se yon telefòn yon moun ou prete, moun nan gentan gen yon email sou telefòn deja, enben w ap fè sign as guest. Ok. Pou w kapab lokalize telefòn ou an. Ok, sign as guest. Kounye a yo di m la pou m enskri. M ap fè sa. M konn email mwen an. M gen email la la deja. M fè sa. E telefòn sa m ap lokalize paske se email sa ki gen sou lòt telefòn nan. M fè sa. Apre sa, next. Byen, byen fasil. Lè m fin fè next, yo mande m password la. Ebyen, m ap mete password mwen. Mete password mwen. Ok, li mande m pou m pèmèt mwen lokalize telefòn sa. Ok, li pèmèt mwen, mande m aksè sa. Si m vle tou, m kapab tou kenbe e password la, tout email la sou telefòn sa, jisteman pou m pa nan bay li. Men piske m pa bezwen sa, m di non. M cancel li. Men sa, mwen pèmèt li lokalize telefòn mwen. Ok, li di men ki telefòn mwen vle lokalize a. Se telefòn sa mwen vle lokalize. Enben, kisa l fè? Men telefòn nan. Ok, paske mwen antre email telefòn nan. Gade byen, se telefòn sa m bezwen lokalize. Enben, li antre email telefòn nan. Men fòk, note byen, fòk telefòn sa w ap lokalize a, fòk li konekte avèk entènèt. Sa di, si telefòn nan pa konekte avèk entènèt, ou gen chans pa kapab retwouve l. Men si l konekte a entènèt, byen fasil, enben w ap lokalize telefòn sa. Enben, telefòn sa m ap chache a, ki gen email la sou li a, men se telefòn sa. Enben vwala, li di m se yon Samsung Galaxy, se li menm m ap chache a. Li di m men ki nèt m ap itilize, a konbyen pousan yo ye, telefòn nan ye ak chaj. W ap wè la, se pa telefòn mwen. Wè telefòn mwen a 69 pousan. Wi. Sa se telefòn nan, li ba w enfòmasyon de telefòn ou an ki pèdi a. Enben, kisa w kapab fè? Men, menm telefòn sa ou genyen an, li di w kisa w kapab fè. Li di si w vle, ou kapab pran telefòn sa, ou fè l sone pou w wè ki bò telefòn nan ye. Sa di si telefòn nan yo vòlè l tou pre w la, ou kapab tou sone telefòn nan. Si telefòn sa ou vle retire tout bagay sou li, sa vle di tout sa w te gen sou telefòn nan, ou pa vle gen anyen sou li ankò, sa vle di pou gentan bloke l nan men moun nan paske w konnen w pap jwenn telefòn nan, ebyen, ou al nan pati anba la, ou jis efase tout done ou gen sou li, foto, bagay sesi sela, tout bagay ou te gen sou li, ou efase tout pou moun nan pa gen aksè avèk ou menm. Si toutfwa ou vle mete yon kòd sou telefòn sa, e pou moun nan pa ka fè anyen ansanm avèk li, enben, ou nik antre la, Secure Device. Ou antre kòd ou, ou antre yon premye kòd, li di w konfime kòd la, ou antre l. Sa vle di la, ou tou mete yon kòd sou telefòn nan la, menm si moun nan te bagay, li pa fouti jwenn kòd sa pou l sèvi ak telefòn nan. Si l mande w fè l sone, mwen pral pran yon ti egzanp avè nou. Talè, tann. Li mande m fè m kapab fè telefòn nan sone. Ann ale, telefòn nan nan men m lan, m pral tande l k ap sone. Vwala. Vwala. Èske nou tande? Sa vle di m tande telefòn nan k ap sone la. Sa vle di ke mwen fè telefòn yo pran ap sone nan men moun nan san rete. Pou l rete. Donk vwala ke moun sa a, li gen telefòn nan men, e telefòn nan ka fè plis ke 5, li ka fè 5 minit sèlman ap sone nan men moun nan. Moun nan pa konn sa pou l fè la, pou li ap chèche tout bagay, retire pou l retire batri a sèlman. Sou li menm pou l ka sone. Donk, moun nan retire batri, li kapab play. Mwen play li. Vwala, m stop li. Donk, se sa m montre nou. Donk, lè w gen yon telefòn ki pèdi, men, rapidman, kouri fè yo prete w yon telefòn, epi efase tout done w gen sou li, epi mete yon kòd sou li menm, paske w konnen w p ap jwenn telefòn sa ankò.